Men nan kisa legliz tonbe? E m konprann la se eskandal pa bò isit wi. Bout Amel ap envite moun nan seminè la al pral moutre medam yo kòman pou yo fè sèks wi. Oh! Bagay la gaye sou tout rezo sosyal nèt wi. Li mete piblisite wi. Pa kòman pou yo fè sèks. Kòman pou yo byen fè sèks e tout moun ki bezwen aprann nan legliz la poko konn fè sèks, jenn demwazèl vin aprann fè sèks. Edikasyon seksyèl pa di fè sèks. E nan, se mwen se te kap fèl, mwen te kap fèl e menm fòmil mwen ba w. Pa sonje tèm nan. Ou konnen m pa nan bay manti. Bout Amel pral fè yon seminè la pou moutre medam nan legliz yo kouman pou yo fè sèks. Ou di l ankò? Oh, gon legliz an Afrik. Bon misye, kòm misye t al Afrik, bon e bagay Afrik nèt misye ap kopye. Gon legliz an Afrik, pastè a menm vini avèk fidèl la, ke poutèt moun yo poko ka ansent. Li fè yo fè sèks anndan legliz la, an plèn seremoni wi. E fwa sa si w wè yo pa ansent yo pap janm gen pitit ankò wi. Bout Amel kounye a envite ti demwazèl yo vini pou yo pou l aprann yo fè sèks, kijan pou yo byen fè sèks. E mwen k mal konprann? Comment faire l'éducation sexuelle des enfants. Se sa tèm nan ye. Kiyès k ap fè l? Pastè Armel. Ki gen epe Damoklès lajistis sou tèt li, sou vyolasyon timoun anndan legliz. Jesyonè. E pa li yo mete non? E pa? Ban m di w sa yo ekri. Reli l ankò m tande. E genlè mwen k pa konprann franse. Séminaire de formation. E pa janm twò ta pou aprann mèt la. Comment faire l'éducation sexuelle des enfants. Ok, intervenant Amel Lafleur, gestionnaire, talè non citoyen, gestionnaire, écrivain, conseiller conjugal. 50 dola ameriken. 50 dola ameriken? Wi. Ki è nòmal. Ki è nòmal. Yo pa bezwen mache a sextoy? Y ap bay do. Yo pa bezwen mache avèk dokiman sextoy? Yo pa mete l, li pa ladan sa. Ok. Ok, dokiman e kolasyon. Dokiman nòmal? Ap bay, ok. Ki bò kote y ap fè l la menm? M pa wè ki bò non. Ebyen, y ap fè l nan yon chanm sekrèt. Bagay fèmen. Bagay sa ou pa ka fè yo nan limyè. Kòman sa? Oh. Se pa sa w panse y al pral fè, yo pral fè, zanmi. Kisa l konn abitye fè li menm? Non men, men pa sa yo pral fè. Wè? Se edikasyon seksyèl timoun yo pral fè. Moun ou konn lajounen, nan nwit ou bezwen lanp pou klere je. Se pa sa. Sa w panse a, se pa sa. Bon, jiskaske l ta pwouve m lekontrè. Sa vle di ke lemonn fini. Lemonn fini. Sa vle di ke bout, Gran Vensan, Gwo Jesnè, te gen dwa aprann moun tout lòt bagay, sof sa. Bon, wè, se sa l pral aprann moun. Se konseye konjigal li ye. Nou fini! Nou fini! Si se la fin du monde, ann di la fin du monde. Podyab legliz pwotestan. Ann vanse non Pierre. Donk sa n ap pale la e sa n ap gade la, se pa yon feyton, se byen yon reyalite. E reyalite sa, fò n rekonèt li, li pa reflete sitiyasyon jeneral legliz la, etan done ke nou konnen gen anpil pastè ki ap fè efò pou yo rete atache ak prensip fondatè legliz la. Donk. Mwen wè bèl matmwazèl sa de tete sa yo m konn pandan li etazini m konn el mande kòman tete m yo ye li di m papi yo byen yo sonje w paske li konnen li konnen se pou mwen yo ye lap pwòpte yo pou mwen lè lè a va rive ma prete on moun li pou fon aktivite. Èske w tande? Pou l fè sa w pa ka fè. Wè, pou l fè sa m pa ka fè a. Sa w pa ka fè, levanjilman palan. Epi pou l fè w sa. Cheri, ou konnen w gen yon bèl bouboun? Sa rele womans seksyèl. Cheri, ou konnen m renmen manyen bouboun ou? Fè madanm ou sa. Fò w ka alèz devan moun. Sa vle di sa pa deranje lespri w menm? Non, li pa te ka deranje lespri m. Premyèman, mwen leve a papa a, mwen abitye a papa a, mwen jwe a papa a, mwen konn papa a. Ebyen. Epi, m pa yon timoun. Sosyalman palan, entèlektyèlman palan, mwen pa yon timoun. Donk ou konn sa papa w pa gen dwa fè w, ou konnen sa l ka fè w. Oh, sètènman. Bagay m t ap renmen ajoute, sa ki fèt la ka deranje sosyete a dans le grand, men li pa deranje m. Paske mwen vrèman abitye avèk papa m e mwen wè s on fòmasyon li ban mwen, non sèlman sa ki an preparasyon pou le maryaj e on fòmasyon li bay dè koup marye. Donk li ka deranje lasosyete men li pa deranje m ditou. S on bagay tou nòmal pou mwen. Voilà, l'explication de la troisième fille de Pasteur Amel Lafleur. de Ti Mel Lafleur ki pote anpil presizyon ke m renmen. Donk ou menm k ap gade videyo sa, li p ap long, ou ka kenbe li. Depi yon moun pataje yon negatif avè w, fè l wè limyè sa pou nou, e nou si e sèten ke l ap itil sosyete a. Mèsi.